Kyèt, ou kwè l ta vin a frè m nan vre? Oh, m t ap kontan. Wi, madmwazèl. Alo? Bonjou, madam. Bonjou. Anfòm, wi. Kiyès? M pa di sa, wi. M pa wè kiyès non. Ah bon? M panse w t ap rele m tout bon, wi, mwen menm. Ok. Bon. Men non, sa va m la. Ey, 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 sa k pase w la? Fè nou. Fè nou m di w wi. Fè nou, fè tounen, oh, oh. Oh, tenten mwen mesye, a pa soti pou kale m. Adje, oh. Ka fè yon kalòt wi, m di w fè yon don w ap fè makak. M di w fè yon don w ap. Fè nou tifi! M ap panse pou ou, m poko ka di w anyen pou le moman. Dakò. Mwen menm tou m te kontan tande w. Ok. Yeah. Ayayay mwen. Bon chans mwen ki fè m pran la. Jezi k voye w oubyen fè m konprann. Se Jezi k voye w pou di pase pou sa m konnen fò la fè m. Konnen boule m mesye. Bay si m ta jwenn misye chet wè menm ou menm m gentan santi m ta. Hey! Kè m fè m mal pou ou paske se yon move moman. Konnen boule m. Fò m rele fò m rele Masye wi. Bay zen sa m pa ka pa bay Masye. Fò m rele Masye. E fèmen dan w, m pa fou m pa fou kèk lòt kalòt ankò. Fèmen djòl ou. E kaka la. M di w fèmen dan w. Fè Masye. Sa k gen la, gen la. Poze frè. Sa w konnen k gen la menm? M gen news pou ou papa. Bagay tèt chaje nèt menm. Ou sonje lè m t ap kouri dèyè tchou a papa, tchou a fin masakre m? A a. M jwenn kote m tire revanj mwen monchè. On ti dam ki vin mande m enfòmasyon, m tande frè l l ap chache gen 15 jou, bagay li pa wè. Lè l moutre m foto m wè nèg ki t ap masakre m nan frè. A monchè. Non, non raje. Ou konn, ou wè ti ki, ti ki raje wi menm. Yeah, ti raje, ti raje dèyè a. Enhen. Enben ok, m ap tann ou la wi menm. Rive kote m. Enben ok. Ala kaka mesye. Antouka, li pa lèd ti gason non. Pa konnen. Pa konnen, w ap konnen. M ap renmen avè l. Lè m fin li ba l kalòt. L ap konprann mwen, lanmou kòmanse pa lari. Fò mache pa ta pran tan pou rive wi papa. Hey, cheri. Ay ay ay. Gran blòd. Pou ti gade bay sak lo pa kont non mwen m pral fè w prezantasyon. Sa mwen a se sa. La madam sa m t ap chache a, nèg l ap chache a, se nèg ki te wonfle m nan. Nèg ki te manke touye m lòt bò a. Nèg ki te manke pete fyèl mwen an. Li m di w sèl men sèl. Ey, ban m di w. Pa al pran nenpòt moun nan lari a papa pou al vin tire revanj. Ki tenten misye ap di la menm? Tout tifi a moutre m foto nèg la menm. E li menm? An nèg menm rad ki te sou patnè a wi menm. Men kounya n ap pral byen pase a bòs la kounya. Monchè, gon grenn bagay pou m di w. Wè la. Ey, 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 ey! Wè ki bèl, m sot fini kèk kalòt la, mwen l ap fè makak la, m fout w sabò ankò la. Wè la konsa, men m ap pale, m di w fèmen dan w wi. M ap pale. Wè lè w konn sa k pral gen la. Ou konnen ou pa t la? Kòmsi e sèl mwen menm ki fè travay, gwo travay sa la, papa. Ah, monchè. Non, m ba w respè, m ba w respè. Ou konnen e sèl mwen ki fè gwo travay sa. N ap pale, pitit. Okipe l la. Kon m foule yon zoklo nan ti fòtèy mi, l ap bay. Ou pral fè yon bagay pou mwen la. Kòmsi se mwen ki fè travay sa. Bòs la pa bezwen konnen si se sèl mwen ki fè l. Dayè l p ap janm konnen dayè. E nou de al mete nan lari a ansanm bagay, se vre ke ou pa t la men e nou de al mete nan lari a. M fè djòb, m fè travay la pou kò m menm. Tou sa menm pou m moutre w frè. Pou kenbe bagay la, afè bagay kouzen bòs la ki te mouri an papa, pou kenbe bagay la frè m. Ah monchè, m te pale avè w deja. M lage m nan pale anpil a bòs la frè. M te di m ap kenbe sa sekrè men e si bòs la pa gade sa m Depi travay sa e sèl mwen ki fè li. Oh oh, sèl mwen ki fè li frè. Bon lè sèl ou menm ki fè l avèk Sèl mwen ki fè l zanmi. Sèl mwen ki fè l zanmi. Ou pa t la. Wi men, kounya la menm, n ap kenbe sa sekrè menm. Shit men, nou p ap pran lè ap fonksyone. Oh, fò n gen pouvwa bòs la monchè. Si e pa nenpòt travay ki fèt la non frè. M renmen travay la. Poko, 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 telefòn mwen ap sone la. Yo, m p ap ba w manti, m tèlman mache men. Bòs la. Oh, oh. Bòs la, sa k ap fèt la? Ou konnen nèg poze wi frè. Kòman? Pou n antre nan baz kounya menm? Enben ok, pa gen cho, kounya n ap rive sou ou. Pa gen pwoblèm, kounya n ap rive sou ou papa. Yeah, yeah. Respè. Yo, bòs la di n antre nan baz. Sa k ap fèt? Fyap, fyap, fyap. Ey, poko, ey, kisa n ap fè avèk demwazèl la? M ap kite l la monchè, l pa ka ale, bon l mare monchè swa byen mare, byen mare frè. M pa pou fè kòve non. M di w l mare frè. Menm ke m pa t nan kenbe a baz, m pa pou fè kòve non. Nya, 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 nya. Fèmen do w tande, fè kaka. Pase w met sabò nan kò w baba. Ou pral a valiz ou? M pral avè l monchè, m pa kite valiz la la monchè. Gade byen men. Fèmen do w tande manman. Li byen mare, li byen mare. Mete w nan li. N ap tounen sou ou tande. Se pa ou sa m te priye a? Se enposib pou m wè w devan je m nan. Sa k pase? Kòman w santi w? Kòman w santi w? Pou w asasine pwòp sè w pou yon nèg. Ban m di w, ou pa gen pou mande m kòman m santi m. Pa bliye nan lanmou, tout est possible. M te ka fè plis. E si w ranse, m ap touye w, m ap retouye w ankò kòm pou w devan m nan la. W ap touye m, ou retouye m ankò? Ou te gentan fè l. Epi, ak ki kouraj ou kanpe devan manmi m pou w ap fè odas kriye pou mwen? Ou wè, sèl garanti m ka ba ou, se swa w kite Johnny an anpè oubyen jan w vle l la m fè l avè w. Non! Ou fòl! Pou m kite John anpè? Imajine w se pou li m fè sakrifis la, se pou li m touye w. E si pou m touye tout rès fanmi m, m ap touye l. Paske m renmen John e John ap nèg mwen, l ap ret nèg mwen ankò. Ou fè l pou John. 1, Se akoz de ou fanmi Ash enkonsolab. Se akoz de ou Ash poko janm ka antre lakay li. Tout sa k rive Ash se ou menm Ash inosan alòske ou menm ki mèt bagay lan ou rete kè poze. Ou wè, mwen di w sa ankò, mwen p ap tounen di w li ankò. Jan w vle kite John nan, w ap kite l, w ap kite l e w ap rekite l ankò. Ban m di w, Ash nan pwoblèm, li pa nan pwoblèm pou mwen, li nan pwoblèm pou ou, paske se ou nèg la te toujou renmen. Sa sa te fè ou te reponn Ash epi ou te kite bouda John anpè. M annik prezante w yon nèg ou gentan tonbe damou l. Hein? Ou gentan tonbe damou nèg la, m annik fè w prezante. Kòman w santi w tou? Ou malgre w mouri mò gen kè w pale devan m nan la. M santi m, m santi m ta touye w ankò wi men. Shit! Nève m men. Kòman m santi m? Ban m di w. 1. Kòm ou di konsa, Ou anvi manje m kote m kanpe an, fè isè a avanse. Epi ankò, m vin kote w la pou m ba w yon premye avètisman. Pwochèn avètisman, m p ap vin sou w konsa. M ap vini pou de bon. W ap tounen pou de bon? M ap tann ou. E m gen pou m fè tout sa m ap fè yo pou de bon. Jan m di la men, m ap tann nèg yo la, mwen m poko wè nèg yo non men. M te tann nèg yo, m te pale a nèg yo, m di yo fò yo antre men, paske gen bagay men, fò yo antre men. Yo, m renmen sa w ap fè a papa. Anben, ou konnen, e sou lòd ou m ye, tout sa w di m sa, e bon sa. Tèt frèt, tèt frèt men. Yo, one love pou papa. Yeah, yeah, oh, ti mesye, ti mesye, sa gen menm mesye. Men, dat m ap tann nan la mesye, kote n te ye mesye menm? Sa, An fon ti chita tande papa. Ay. Onswa, sa k pase? Mesye, m rele lontan mesye, sa k pase mesye? Di m kote n te ye mesye. Sa yon ti okipasyon, ou konnen. M t ap jere kèk ti bagay. Mesye, jan m te di nou an mesye men gen bagay mesye. M te di nou gen depi gen bagay m ap rele nou mesye. Sa m di w la. Sa, dat nèg yo te avè m nan lari a mwen mesye. M gen sipriz pou nèg, mesye m gen sipriz pou nou mesye. M ap fè kè nou kontan wi mesye, sa m di w la. Woy! Bòs la wap fèm ri kounya la, kèm kontan. Yo, sa e pou ou frèm. Ouvè kò w baz. 25 mil goud baz. Sa e pou ou. 25 mil goud. San sezi bòs men. Fanmi. Sa e pou ou. 25 mil goud. Jan m te di nou an mesye. Jan m te di nou an mesye. M mete nou travay mesye nan lari a. Fòk nou bwè, fòk nou achte rad met sou nou mesye. Fò nou enjoy nou mesye, m konnen nou gen madanm nou gen pitit mesye. Ouvè kò nou mesye. Bon mwen ba ou l ankò bòs. Pitit, mwen pa gen sèvis pou ou tou. Sa k gen, sa k gen, sa k gen, nou jwenn patnè a? Non nou pa jwenn misye. Men bòs la. Pito nou te jwenn misye. Nou jwenn moun ki te touye kouzen m nan? Non, nou pa jwenn moun sa. Nou pa jwenn moun sa menm. Moun sa pa pale pre nou menm. Sa k pase? Bòs la m gon sèvis pou ou. Bòs la m bon, e Jo ki pou ba ou. Ann ale. Ou mèt ann ale. Jo ki pou ba ou. Ann ale. Ann ale, bòs la. M ap moleste vi w jiskobou. Dora! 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 Hey! Nan kisa m pran la? Mezanmi mwen menm m pran pòz mete kran m devan zonbi a, men tonnè kraze m pè wi! Hey! Lè w ap fè mal, lè w ap touye moun, yo gen rezon konn di lè moun ap touye moun, lè m ap gad bagay sa nan fim, lè moun toumante lè yo touye moun, tonnè kraze m men m ap viv li nan reyalite. Gad kaka mesye! Hey! Antouka bon m rive kot John paske fò m di John bagay sa. Bonswa manman. Bonswa. Oh, kote ou prale la? M ap sòti m pa jwenn moun. Oh manman, konsa m vini wè w manman w ap refize m. Oh talè m malad? Oh manman m pa ka vin wè w? Ah bon? An pasan manman ou vrèman bèl wi manman. Oh gras a Dye. Manman. Kisa, ki abit sa te pwès konsa pou pase men nan tèt mwen? M pa renmen sa. Manman jan m anvi wè w la. Oh m kontan wi manman, m wè w pa tris ankò manman, wi sa fè m kontan. Wi, ou kontan paske m pa tris. Wi manman. Vle di, pou m te tris ou fè sa w fè a. Kisa m fè manman? M pa fè anyen manman. Pa gen pwoblèm. Tout sa k kache yon jou gen pou l devwale. Bon, sa ka rive ou ka di sa men domaj ou konnen m pa fè anyen manman. Sèl sa m ka di w, m te kontan wè w manman. Menm si ke ou meprize m, w ap toujou manman m. Pe enpòt sa k ta pase. Ya. Antouka, e sòti m t ap sòti, ou ka fè ti deplase m sa al kote m prale a? Wi manman, ban m tou al avè w. Ki kote m ta pral avè w? Manman, m byen sòti w ap sòti. Manman, konsa w refize manman. di w la, sipriz la, met sa atè a epi di nou tout jan. Sipriz la se sa papa. Sa k pase, sa k pase, sa k pase, sa k pase? Madame que voici, ou wè moun nou a la recherche de li a? Sa e ti sè m. Oh! Sa e ti sè m. Sa e ti sè m wi bòs. Ti sè m wi bòs. Non. Nèg yo merite ogmantasyon. Nèg yo merite ogmantasyon. M kanpe, telefòn mwen nan men m bay. M ap sot fè dè rechèch sou nèt la ou konnen nou benyen konn pi gwo bagay. Demwazèl la deranje mwen o wi si m ka ede l. M di sa depan. Li moutre m foto. Talè, talè, ban m foto figi m atè. Moutre m foto. Bagay, fèmen dan w, fèmen dan w tande men. Chet men. Shit! Mesye, sa ka pase, mesye? Sa ka pase? Bòs la. Sa ka madanm mwen? Oh! Se ka sa vre, bòs la, men. Ba yo pa konsa non, bòs la. Se pa avè l nou gen pwoblèm nan non. Sa frèt nou gen pwoblèm nan. Non, sa misye ap di bòs la? Non monchè, sa pa vle di. Non monchè, tande, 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 tande. Nou gen pwoblèm a le mesye, nou pa gen pwoblèm a la madanm. Sa w ap di bòs la la menm? Ban m di w bagay patnè m. So, pran nou pran l lan se yon mwayen pou nou jwenn frè a. Se pa pou sa nou te kenbe l. Depi l la lantò, depi l la lantò. Non monchè, nou pa ka al maltrete pitit nou. Mesye! Pa pale mesye oh. Kijan w rele demwazèl? Fabou. Kijan pa w la rele? Aj. Mesye, e pa de mesye m te ye a mesye. Wi, byen rapid bòs. Mwen mwen on ti inosant li ye mesye. Shit. Pi meyè fason pou w soti la, pou libere, se ban nou kontak pa w la. Bon m pa janm wè l. Dikte nimewo a, rapid, rapid, fè vit, fè vit. Sa gen plis ke 15 jou m ap chache l m pa janm jwenn li non. Ki bagay, ki bagay l ap Mesye, fize mwen tande mesye. Woy non pa touye m, pa touye m. Non, pa touye m, m ap ba nou nimewo mennaj mwen. Sa w di a? M ap bay nimewo mennaj mwen an. Ey, dikte nimewo a rapid, fè vit, fè vit. 34. Talè, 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 talè. Wouyy. Ann ale. 34, 44, 16, 33. Ok. Alo. Alo. Yo frè, ban m di w, se ou menm ki mennaj Fabou an jwe? Wi. Ok cheri, byen kontan se ou menm. Enben ban m di w, konn sa k gen la frè, mennaj ou nan men nou an se moman la bòs mwen. Hein? Mennaj ou nan men nou frè. E ou konn grenn mwayen pou l soti kote l ye a la? Ah ki tenten? Fèmen do tande zanmi, ou konn grenn mwayen pou l soti kote l ye a la? H pou pot vini la, frè l la. Pot H vini epi tout bagay fini, ou tande frè. E depi ou pa pote l frè gade w ap jwenn kadav li tande jwe. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Trè byen, ou menm? M anfòm wi. Sa fè lontan. Wi. Ou pa pran nouvèl sèm nan? Non. Sa genyen? M pa ka di w sa k pase a men ou wè pandan m chita la yo fè kou moun la yo di m yo kidnape m. Oh! Sa w fè menm? M poko ka fè anyen konnen kounye a m chita la menm m pral fè yon jan m tcheke de twa moun menm m jere sa menm. Ah ok. E sa k fè m pi mal la yo di e frè a pou m pote ou konn frè a ou konnen l pa wè frè l la depi avan Wi. E sa m pral fè la m kontan wè. Wi menm cheri n ap pale. Dakò cheri. Mesye! M rantre sou kontwòl nou mesye. M pale avè nou mesye! Ou wè se yon branch cheve nan ka te soti mesye. N ap jwenn avè m mesye. Mesye, depi 2 jou pase mesye, menajè a pa mennen frè l la vin la mesye, fè tèt li mesye. Bòs bon m inosan, m pa konn sa k fè m la non. Frè m nan m pa konn sa frè m nan fè, m inosan. Mesye! Nan nou menm. Bon sa pa enkyete w n ap jere tout bagay. Epi fèmen fèmen don tande. Ou inosan. Men fèmen don tande. Li di w inosan. Gade figi l. Inosan. Inosan de wè. E pa fò li ye. Menm lè yo te bat mwen avan yè a, m te inosan tou wi. Pa konn Fèmen don tande manman. Fèmen bèk ou. Mèd. Fè chyen. Bon pastè. H. Sa k gen la, pastè? M kontan, yon plezi wi. Monchè, pa plis pase m non. Bon, byenke m nan pwoblèm, men m p ap ba w manti menn, chak tan m rankontre w, m santi ke m beni. Sa vle di bagay yo vin parèt enpe pi fasil pou mwen jan ke yo te ye avan. Sa w fè menm, pastè? Bon, m kapab di w pwogrè, pandan ke w di, so, kè w atriste, mwen menm, m ap rejwi. Menm Labib di sa. Donk, lòske w ap soufri, mwen menm m ap rejwi. Sa vle di ke m gen nimewo demwazèl la. My love. Egzakteman. Ou sonje ke m te di w sa? Se pa yon kesyon de gwo vwa bagay sa yo, men se yon kesyon daksyon. H, m fè tout bagay yo jan ke w te di m nan. Egzakteman monchè, e se si ou mèt poze w tout bagay ap tonbe jan ke w swete yo tonbe a. Yn fwa ke w kontinye fè aksyon. Sa vle di chak jou k pase se depoze yon plon. Pa gen pwoblèm H. Men lòske tou ou di m ou an tristès men m pa konn kisa k pase. Se yon bagay n ap jere aprè ou di mwens. Ou wè avanyè lè mwen menm ansanm avè w nou te fin pale anlè a. E kwè apèn m ap vini konsa menn 2 nèg yo vin bare m ansanm avèk zam. Ah ah! Nèg sa yo tire dèyè m menn. Yon ta de tèt sab, yon ta de pil gravye m wè m janbe. M pa konn kijan m fè frè m mèt di w se pwisans Bondye frè m ki mete m la. M antre anndan yon kay. Nèg sa yo kouri dèyè m, zam alamen menn. Yo, nèg yo ap pase devan m nan konsa, m kanpe konsa, nèg ap pase konsa yo pa ka wè m. E sa k fè m di tout glwa est à Dieu. Paske wè san Bondye menn m pa t ap kapab jodi an. M pa t ap la frè m. Sonje m te di w H, ou inosan. Ou inosan. Ebyen se inosans mwen ki mete m la. Egzakteman. Inosans mwen ki mete m la. Si w te koupab, ou t ap peye sa w fè yo. Ou inosan. Monchè pastè, m vrèman kontan pale a e se yon plezi. Mwen menm, grenn bagay m gen pou m fè, m gen pou m wè w la jan m te di w lan, n ap klarifye tout bagay e sesi, m ap goumen, m ap fè tout sa k depan de mwen, m ap ba w love. H, pwoblèm ou ap rezoud. Pa gen pwoblèm pastè. W ap lib. Dakò pastè. Anfòm. Anfòm, pridan pastè. Dakò H. Dakò. Yo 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 yo. Gen bòs KV. Yo poze frè men. Yo men jwe a, men jwe a, a oblije men. Yo. Yo wè nou vin la baz. Se pa pou de pawòl. Epi ou pa pale lèd a bòs la. M ta swete son bon rezilta nou pot ban mwen. Pa pale lèd a bòs la. Yo. So nèg ou tap bay chèche a sèl nan men nou baz. Sèl nan men nou. Sèl nan men nou. Kòman sèl nan men nou? Sèl nan men nou monchè. Ou konn lè yo di sèl nan men nou. Sèl nan men nou men e pa misye mesye. Anben, ki se pi meyè fason nou ka jwenn frè misye a baz. E pa nou ka jwenn non, nou ta sipoze di m nou jwenn li deja. Yo. Bòs la, misye pa konprann anyen nan anyen. Pa konprann anyen. Li pa tande sa ou di w la. Kilè, kilè nou pral fè m wè sa nou kenbe a? Kilè nou pral fè m wè l? Yo. Ou pa konprann sa ou di w la menm. Mwen m ta sipoze deja ap vanje m wi mwen. Yo, li de wè si m koute misye la baz, m ka bliye si m non, si m ap ba yon misye, si m fè tèt li la baz sa a menm. Yo, pa pale a bòs sa konsa ankò. Kilè n ap mennen m al wè l? Kilè n ap mennen m al wè l? Yo, pa pale a bòs sa konsa ankò tande baz. Sa m ap di m la, kòm mwen deyò wi. Yo, lè w bezwen w ap chofe tande baz. Ou konn baz la deja. Sa nèg sa ap di m sa? Ey, sa pa achte? Yo, H. Sa k genyen menn? Ou rekonèt mwen? Mal, silvouplè, bro. Ijan, ijan. M swete rele w rele m nan se yon bagay serye w ap di m frè. Ah m di w m ba l avanse monchè. Yo, di sa w ap di an vit menn. Bagay m konnen w ap kanpe m sou wout mwen. Yo, ou ka pa rekonèt mwen menn, men sa w la rekonèt mwen. Yo, ou wè la menn. Si w gon bagay w ap di m, di m sa w ap di m nan. Pa fè w ap di m pa, sa m pèdi nan ou m te rekonèt ou. M tou prese la. De sa w la m pale menn. M se Jay. Ah yo k Jay la? Wi. Kòman w fè konnen? Bon e frè m ou ye lè Yo, wè m pap ka kanpe anpil la non frè. Di sa w ap di an vit pou m ka ale menn. Yo, ou konnen se pou la premyè fwa m chita avè w la menn. Pandan m chita la m fèk sot resevwa yon apèl Yo Jay, ou wè m pa nan bagay pou la premyè fwa nou chita. Si w ap di m yon bagay, di m sa w ap di m nan paske m di w m pa gen tan frè. Banm di sa k pi enpòtan. Pandan m chita la gon m jwenn yon apèl yo kidnape sè w la. Yo, ban m di w yon bagay. Pa di m ou mete m chita la, ou wè m ap pase. Ou kanpe m nan wout mwen e sa w ap vin di m la non. Epi tou wè sa w di m nan? Si pa pou yon sèl bagay m kase tout tèt ou avèk sa w di an papa. Freo, sa k fè w ap pale konsa? Yo, pa rele m freo menn. Ou konn sa k Ki prèv ou genyen de sa w ap di an? Ban m montre w nimewo k fèk sot rele m nan. Hein, yon nimewo te ka toujou rele m. Madan Jay, sou telefòn li an. Epi sa k bèl la, sa k pi di an, yo di m pou m pot tèt ou nan yon kabarè. Yo, ou konnen depi lè w ap pale a la premyè bagay ou di ki vle fè m santi ke ou vle di yon reyalite? Sa vle di ou pa t gen konfyans nan mwen? Kòman m gen konfyans nan ou an? M konnen w menn. E sa k di m se ou menm ki Jay lan tout bon vre? Ah, bon m gentan ba w prèv la deja. Yo, montre m yon foto ou menm ansanm avèk sè m nan sou telefòn ou. Pandan m t al nan yon pisin. Il semblerait que sa w di an se yon reyalite. Bon, m p ap ba w manti, freo. Yo, bon kounya yo di w pot tèt mwen vini epi tou menn. Epi se konsa w ap pale ansanm avè m. Non, freo, ou konnen m pa vle pèdi w, lè fini m pa vle pèdi mennaj mwen. Kounya la yo menm ki pou di m sa n ap fè. Yo Jay, pou apati de jodi an menm, m pa bezwen konnen w, m deja fè w konfyans. Paske m wè w ansanm avèk sè m nan, m swete ke ou p ap trèt mwen pi devan. A monchè. E w wè, m pral fè tout sa k depan de mwen menm, kote Fabou ye a m ap mete l E pa sèl ou menm freo. M ap Yo, m vle pou w akonpanye m nan misyon sa. Paske Nèg sa yo trè difisil. Yo trè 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 difisil. Se nèg m konnen trè byen. Men m poko konn nèg yo menm non. M gen pou m fè konesans ansanm avè yo. Nou gen pou, m gon pastè k zanmi m, m ap entegre pastè a sou dosye a. E m panse nan jou k ap vini yo ap okouran de plis bagay. Enben n ap pale. Yo Jay s on plezi men m pa ka pa chita pale avè w. E si nèg yo wè m ansanm avè w la, ou tou mele. Priye Bondye pou pa gon nèg ki te gentan wè m avè w la. Pa gen pwoblèm freo. Ou konnen e kontwole perimèt la. Gade pou wè kisa w ka fè, chèche plis enfòmasyon posib, dakò? Pa gen pwoblèm. Enben ou pa gen telefòn sou ou? Bon, m gen telefòn wi, m ap ba w nimewo a menm. Banm nimewo a. H. Yeah, respè bro. Se yon plezi, Jay. Yeah, pa gen pwoblèm. Shit. Kounye a la m gen nimewo frè a la, m pral met tèt mwen ansanm avèk misye la pou n fè yon jan pou n met Fabou deyò. Ok. M pa p rete non. M tou ale. Neyou. Neyou. Wi. Pale cheri. Se mwen. Wi sè. Konnen ke mwen renmen w anpil. Apwopo de tout mizè ke nou sot pa, ke m pase an Ayiti, pa vre? Ou konnen ke manman nou bezwen voye nou ale, pa vre? Wi. Men m ta renmen ke pou byen, pou w jwi ale nou. Apwopo menm, kijan ke figi w ye la menm? M gen pwoblèm freo. So, m gen yon zanmi m, zanmi lekòl. So, yo kidnape l, sa ban pwoblèm. Tande, ou wè sa ke m bezwen la? Kounya ke w ap aprann tande, pa vre? Wi. Kounya, men imajine ke se zanmi w la yo pran l, pa vre? Wi. Men m byen kontan e pa ou menm, men kisa ke paran l pral fè kounya menm? Figi w ale nèt konsa menm. Sa k gen la menm? Ah bagay yo konplike frè m. Sak pase? Ou gen pwoblèm menm? Ah plis ke pwoblèm non man. Se pa yon lòt bagay m te ka di ke pwoblèm menm, anfen m tap tou itilize nan moman sa menm. E pa la fò non menm. Esplike m sa sa w gen menm. Mwen menm tou m gen pwoblèm. Ou gen pwoblèm? Kòman ou gen pwoblèm nan? Ah m gen pwoblèm man, men m ap fin tande w anvan menm. Oh jan w konn ap trip la menn ou gen pwoblèm. Yo frè, m ap tande w anvan. Ya e sipriz ou vin fè m pran oh ou gen pwoblèm, kòman ou gen pwoblèm nan? Pa gen pwoblèm, pale menm, m ap tande w. Baz, ou konnen menm m al wè manman madanm mwen menm. Manman madanm mwen di m de sa, anfen. Sa vle di manman madanm ou fè w wont pandan w al lakay li la menm? Plis ke wont monchè. Li pa byen akeyi w? Oh! Ah monchè, bon m pa wè kòman m te ka itilize sa menm. Yo, m al wè l menm. Premye fwa m al wè l, li byen akeyi m menm. Kounya talè a menm, m sot lakay li a la, bon m pako menm gen 30 minit menm. Èske se pa yon tripotay yo fè oubyen yon pawòl yo di sou ou menm? Baz, jan bagay sa ye a la, sa e pa tripotay menm. Sa pa tripotay, paske jan l fè l la, menm si se yon bagay li ta pral fè menm, m pa kwè e konsa pou l ta akeyi m. Yon bagay li konn de ou, yon bagay li konn de ou menm. M pa kwè manman ta p akeyi w konsa menm. Baz, pandan m al wè manman an menn, yo m ap swete jan m kontan wè l menn, m wè jan l bèl, m ap felisite l baz. Kounye a l vin di m l ap soti menn. M di ban m tou soti avè l, ah! Sa ki te voye anlè monchè, m wont. Baz, m ap chache premye pye a m deplase menn, m pa ka wè l non menn. Frè m, patnè w gen yon gwo pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen la frè m? Jan m konnen w renmen trip. Piga e nan pisin yon fanm mouri nan men w non, ou gen pwoblèm. W ap trip kounya, w ap fè bri menm. Ou gen pwoblèm. Yo ban m di w menm. Ou wè demwazèl te avè m nan? Mennaj mwen. Li ansent? Bon, ou konnen m poko gen matirite pou sa. Oh, epi ou di ou gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen la? Ban m di w, pandan m ap vini an menm, m on nimewo rele m. Ah, la yon lòt nèg? Ah, e pa sa monchè, tande m non menn. Ou la w ap pale anpil, tande m menn. Frè m, depi ou di m ou gen pwoblèm, enben e sa yo, ki pwoblèm ou gen frè m? Yo kidnape manzè. Ou pa ka bay blag menn. Ou pa konn sa k rele yon kidnapin menn? Kòman yo kidnape l la? E poutèt sa, pou w ka ban m yon konsèy, e poutèt sa m vin la wi. Oh, ah monchè Jay, w ap bay blag. Oh oh, yo kidnape madanm ou. Ou konn sa k pi rèd nan bagay la? Ou konnen frè a, yo pa janm wè frè a? Nèg yo di konsa se tèt frè a pou m pote, pou yo ka libere mennaj mwen an. Kèt bagay yo anpil. M poko konnen non, so m poko konnen anyen, li sèlman yo te di m yo kidnape l, aprè sa anyen ankò. Sè mwen renmen w anpil ok, m pa ta renmen pou pou pi devan pou m vin preokipe e pou manman nou vin kriye ok, se sa menm sè m ou vrèman bèl wi, dakò sè m, aprè sa ou manje? Wi, e ou menm? M manje gras a Dye, jis m t ap panse ansanm avè w kòm ti sè m e manman m tou te pale ansanm avè w ke li te di ke m te voye je sou w ok. Dakò sista. Dakò cheri, m ap rele w talè. Dakò. Li ka nou sèvi menm anpil toujou. Sa w di yo menm? M di nèg yo, m ap fè yon jan pou m wè avè yo pou yo ka di m tout sa, tout sa ka regle, kat sou tab pou bagay sa ka jere. Ah Brezil pran 2 gòl. Bal la domine m. Wi fout. E sak di an nan men Ayiti Brezil pran gòl la ankò wi. Sak bèl la ou gen pwoblèm m gen pwoblèm. Fò n antann nou men. Ou wè sa m tap di la. Men kounya la menm so yo pran zanmi l lan ou pa menm konnen si ke l ta zanmi l lan Bondye fè menm gad kijan m renmen sè m nan epi kòman nou ap pale anpil. E se li menm sa m tap fè menm sa m tap fè nan ka sa. E Jezi kilè m tap tou mouri dèyè l wi. Shit man. Malere. Ah si m te gen kòb m tap ba ou wi man. Ah jere sa nap gentan jere sa wi bebe. Yo jere bagay kidnapin sa wi man. Pa pale a moun non man. Non monchè m pral jere tout bagay m pral rive lakay mwen e m chita m ka jere tout bagay. Ebyen pa gen pwoblèm frè m. Yeah. Shit man. Èske sa Jay di m nan se tout bon vre? Èske sa l di m nan se yon reyalite? Franchman m fin pale ansanm avèk misye m pa ka kwè bagay sa. Bon kounya si yo kidnape Fabou la, sa m pral fè pou m met Fabou deyò? M pa gen anyen nan men m. Shit! Oh lavi! Bondye kisa m ap fè? Kisa m ap fè? Kisa m ka fè nan moman la papa? Kòman w ye cheri? M anfòm wi bebe. Oh. Chouchou, apa m pa tande w menm menm. Ah m la, m sot tèlman gen pwoblèm la. M tèlman gen pwoblèm la cheri, m sot fè yon sezisman. Oh. Ou sot fè yon sezisman? Wi. Sa vle di pwoblèm sou pwoblèm? Sa vle di gen pwoblèm tou? Ah sa plis ke pwoblèm. Sa k pase? Ah sa anpil bagay chouchou, ban m tande w anvan. Ou pa konnen pandan m nan wout la m ap vin lakay ou a, m rankontre avèk Nensa. Ki bò l ye la? Ou pa konn Nensa mwen w ap mande m ki bò l ye a. Mwen wè zonbi l. Oh, bon di m rankontre avè l kounye a w di m oh oh. Cheri ban m di w, m deja toumante deja kounye a w ap pase m nan betiz. Ki bò w jwenn avè l la menm? Sou wout la m jwenn ansanm avè l pandan m ap vini la m jwenn ansanm avè l. Ou pa tou al lakay ou avè l? Ban m di w, kòman se ou genlè pral mouri paske m wè w ap delire. Oh! Bon jwenn on sè n ap chache ou jwenn li kounye a ou pa tou al lakay ou avè l? Ou bliye si Nancy te mouri John? Mwen di w mwen wè zonbi Nancy a. M pa wè Nancy a, m pa wè kò Nancy a kòmsi m ta di w s on moun m ka pran mennen lakay mwen. Zonbi ret zonbi, m pa ka touche Nancy a non. M panse w t ap mache yon kòd sou ou pou mare l wi. Monchè kòm mwen renmen si w pase m ban m pwoblèm ba w la pito tande. Bagay yo anpil chouchou, bagay yo anpil. Sa k pase menm? Konnen talè a m sot lakay ou a menn momo sote m. Kòman, li te gen kòd nan men l? Ah sa plis ke kòd monchè. Pandan m pral wè manman w menn ou konnen bagay ki pase a menn Nancy a menn. Bagay la domine m menn. M al wè manman w menn. Paske m gen lontan m pa wè l. Pandan m al wè l, men, m jwenn li ap sòti. Li di manman, kòman w ye, bagay. Ah, m ap felisite l pou jan m wè l bèl. Ah, ah, manman sote. Tèt chaje. Epi tou ban m di w, pandan ke m gentan nan gou deja, m panse m konble w ase. Pou bagay Nancy a sa toujou ap domine w toujou. Men ou pa konnen manman w vin mete l nan lespri m la pou le moman. Pou jan l sot sote m nan. Men sa k dwe pase k fè l sote w la? Chouchou menm mwen, m pa konn sa k pase. Menm si se t on tripotay, manman w pa ta dwe reyaji avè m konsa. Pou m al wè manman w, manman w ap soti, m di enben manmi, bò w ap soti, kòm e soti m ap soti tou, ban m tou akonpanye avè w. Oh oh! Manman w menm kole l pa vle kole pre m non. Oh! Men bagay yo melanje. A sa plis ke melanje. Bon mwen menm m gentan panse, m panse e kè kouri avè l ki moute plan pou l fè m sa. Mwen menm cheri, kòman ou panse m te ka fè yon bagay konsa? Ou wè lè w vin la ou jwenn mwen pa byen menn, ou wè m kòkòy. Pou jan w te vin jwenn mwen oparavan, e konsa w wè m la menm. Tèt chaje. Antouka bagay yo melanje cheri. Kòm m di w m sot fè yon sezisman la, so m pa byen ditou. M gon tèt fè mal k ap debòde. M pap ka rete plis. M ale wi. Bon, se pa konsa m ta swete resevwa w chouchou. Ou konnen m toujou anvi fè kè w kontan menm avèk bèl ti womans. Men domaj m an tristès men yon pwochèn fwa ke m espere w ap jwenn yon bèl ti bo nan men m avè ti womans tou sa. Sa va baby. Bye. Dakò baby, m kontan wè w wi. Mwen osi. Dakò kè. Shit. Franchman m fin pale ansanm avèk misye m paka kwè bagay sa. Bon kounya si yo kidnape Fabou la sa m pral fè pou m met Fabou deyò m pa gen anyen nan menm. Shit. Oh lavi. Bondye kisa map fè? Kisa map fè? Kisa m ka fè nan moman la papa? Senyè m pitit ou nan men w papa. Di yon mo pou mwen non senyè. Oh papa. Kisa m pral fè senyè kisa m ka fè papa. Nèg yo rann lavi m enposib. Konnya yo pran ti sè m lan ki pa menm konn anyen ki inosan senyè. Yo wè papa m ap bliye si m inosan lè m kwaze jan de nèg sa yo. Se nèg yo sòti yo mete m nan yon nivo, yo vle fè m kriye e m ap fè yo kriye avan. Ash. Ki sa ka vle di? M toujou la pou ou. Ban m di w, m toujou tande w ap di w toujou la pou mwen. Poukisa k fè tout sa m ap pase yo la w pa janm la pou mwen? Ò mwen menm m te toujou mete m la pou ou. E sa k pwouve w ke m pa la pou ou? E sa k di m tou w la pou mwen? Chak jou w ap pale ansanm avè m. Poukisa k fè m pa kapab wè w? Ou bezwen wè m? Depi kounya la menm m ta sipoze wè w paske se yon bagay mwen enpasyan de li menm. Poukisa k fè se akoz de ou menm mwen twouve m nan sitiyasyon sa epi tou mwen menm m pa kapab janm wè w? Sa vle di ke m ap soufri, m ap pase mizè, men kounya yo kidnape pwòp sè m. Ash kanpe. Kanpe Ash. Fèmen je w. Vire avèk je w ki fèmen. Bon kisa k fè se la w mennen m? Poukisa k fè m pa t janm wè w avan? Poukisa k fè w pèmèt mwen touche w jodi an? Ou wè Lancia, ou mete m nan yon nivo kote ke pou m reviv ankò. E ou mete m nan yon dimansyon kote ke pou m pa regrèt mizè ke m pase pou ou yo. E fòk mwen di w sa, si m jwenn tiye m ap tiye pou ou. E m poko janm vanje pou ou vrèman. Mwen pwomèt ou yon jou tankou jounen jodi an, kòm ou toujou di m ke ou toujou akonpanye m tout kote m ye, m panse ke aksyon m yo ap pwouve w tout sa ke m fè. M kwè chak bagay gen tan pa yo. M gen pou m ba w esplikasyon. Men ou te anvi wè m. Ou just wè m. Men kote m ap vini. Poukisa k fè se la l ap vini? Poukisa k fè l pa bò kote m tout lasent jounen an? Gade kijan mwen santi m. M p ap janm satisfè de prezans ou. Paske rèv mwen, tout sa ke m te toujou swete, se te toujou gade w nan bra m. Men domaj, mechan yo retire w. E jodi an, gade aprè konbyen tan mwen rewè w ankò. Ou mete m nan yon dimansyon pou m reviv moman ki pase yo. Franchman, mwen pa regrèt dèske m ap pase mizè sa yo pou ou. E m panse se yon jou tankou jounen jodi an, w ap konprann rèv mwen e tout sa ke m te toujou swete. Pou le moman, nou pa ka rete bwa kwaze. Vi w an danje, vi sister w an danje. Se lè pou n tounen kote n te soti an. Gade yon kaka mesye. E kwè yo di mò pa gen pouvwa. An, se la nèg yo fè Lancy al viv, epi tou se lavi m ki an danje? Mesye, m nan bouda nou. E nou wè, Fabou kote l ye a. Si nou pa degaje nou, nou lage l vit, se nou k ap pase nan plas li.